Bonjou, bonswa tout moun, tout fan, tout melomàn mizik ayisyèn. E tout fan sou Facebook, sou YouTube, mwen salye nou tout. Se chanèl Kasik Klener la ki rantre lakay nou la. Se mesye Kasik. Kèk jou nou pa tande m, m pa t parèt pou m te ka vin fè yon ti pale avèk nou. Ou nou konnen, dabitid, se ti konsta m kòmanse ap pale de konsta m fè. E m kwè m te sot pale de fanmi nan videyo m te lage deja, m te pale de fanmi. E m panse ke jodi an la, mwen pral pale nou de mizik ayisyèn nan. E pase mwen menm m fè yon pase tou, e m gon ide e nan mizik ayisyèn nan. Pase m se youn nan moun ki pran ti kal nan chak bagay, m konplete yo ansanm. Gon yon bagay ki trè enpòtan e animatè radyo yo, sitou animatè konpa yo pa janm pale. Yo pa janm mete a lonè. Dabitid, nou konn tande chantè a, se li menm ki a lonè, se kòmsi se li ki mèt djaz. Mayestwo a, mizisyen yo, se yo menm ki toujou a lonè. Men, gon bagay m abitye di, dèfwa moun ki nan restoran an, ki gen tabliye a, kòmsi ki sal la, k ap bay manje a gou a, dèfwa se pa moun sa ki benefisye konpliman an. Pase moun sa ou pa wè l, sof ke moun sa li menm li dèyè. Li nan kwizin nan, l ap kwit bon manje. Epi lè l pote, lè manje a vin prepare devan tout asanble a, e nan restoran, moun ki benefisye l la, premyèman se mèt restoran an. Dèfwa mèt restoran konn pa menm konn fè manje. Sa vle di moun li pran yo, se moun sa yo k ap benefisye. Dèfwa tou se sèvè yo, se yo menm ki toujou parèt. Lè yo parèt, se yo menm sa pou yo bay tout onè an. Sa vle di se pa yo k fè manje a, manje a gou. Men poutan moun k ap fè manje a dèyè a. Li pa janm, li pa prezantab paske li gon tabliye, li tou sal, li santi grès. Sa m vle di nan mizik ayisyèn nan, m ta renmen anpil nan nou k pral wè videyo sa a e pèmèt Guy Wewe e Carel Pèd e Kit Kat Konpayi 20 e gen lòt animatè ankò wi sè Gogogo gon pakèt lòt animatè ki pa janm pale de bagay konsa ditou mesye. Fòk nou rele moun sa yo tou. Paske moun sa yo gon talan, gen k al lekòl pou yo konn chante. Ou konn de ki moun mwen vle pale? De moun k ap fè kè a. Ou tande yon koral dèyè a? Gade m kole! So, alto, tenò sa k dèyè a. Nan stidyo sa k ap voye mizik la, k ap fè mizik la bèl la. Gon seri de fi se peye yo peye yo pou yo vin fè vwa sa yo nan mizik ayisyèn nan. Men m santi dèfwa lè m ap gade Sak Cho e m ap gade lòt animatè toujou, pase mwen m ka pale de Guy Wewe pase Guy Wewe se animatè pa m, se moun mwen tande, se nèg ki fòme, m ap tande l lontan. E m toujou branche li. E tout staff e Sak Cho a mwen menm M se youn nan moun ki renmen sa yap pataje yo pase analiz Guy Wewe son gwo analis mizikal. Men mesye gon bagay moun kap fè kè a tou m ta renmen wè yon jou nan emisyon sak cho pou yo envite yon seri de medam kap fè kè dèyè mizik sa yo pou nou wè mesye eske mande yo kote y aprann chante. Mande yo mande yo ki kote y aprann chante paske yo menm alto a, soprano a, tenò a ki dèyè a k ap reponn, k ap mete, k ap mete magi, k ap senfonize mizik la mesye. Fon ti pale de li tou. Defwa moun k alonè a se moun k ap chante a ki gen lead la, lead vokal la. Nou mete l alonè, se trè byen. Maestro a se li menm, se trè byen. E m gen djaz m renmen ki rele Klass. Malgre l konnen l gon vwa, li gon fi k ap ba yon, k ap bay Pipo yon bakòp, men yo mete l dèyè, yo pa wè l. Poukisa l pa devan an tou avèk Pipo? L ap, gade, l ap met sèl, se li menm k ap mete magi nan koral la pou mizik la ka bèl. Imajine w la tande Dan Junior k ap chante la. Tande koral la pou wè. Tande pou wè. Dan Junior pou kò l, l ap fè yon sopwano. Eben tande koral la pou wè sa k pral fè alto, tenò a dèyè a, w ap wè jan l dous. Gade, tande pou. Dedan m kole. Yow, bagay yo vrèman bèl. Men se nou menm, animatè yo, pale de moun sa yo tou non. Se sa m ta renmen. Eseye fè yo, envite yo tou. Envite yo nan, nan, nan emisyon nou mesye. Ba yo valè a tou. Menm lè medam yo al nan studio a, se kè y al fè. Yo, yo peye yo pou sa. Men, moun sa yo tou, e pa rete konsa, yo konn chante. Gen k al lekòl tou, ki konn mizik, ki ka fè vwa, ki ka, ki ka kenbe w, ki ka kenbe yon soprano, ki ka kenbe yon alto, ki ka kenbe yon tenò. Se li menm k ap mete gou nan mizik la. Pase majorite konpa yo lè yo lage yon albòm, m pa janm tande vwa, m pa tande vwa, vwa gason yo sèlman non men. Medam sa yo ki nan kè a, mete yo a lonè tou nan etchenmay la non mesye. Paske sa y ap fè a bon tou. Guy Wewe animatè pa m, m konnen gen anpil bagay ou konnen. Ou ka rale yo tou, fè yo santi yo la tou. Atis yo ye tou wi. Yo mete yo dèyè, men yo se atis. Antouka mesye, e mete yo a lonè non. L ap bon wi pou mizik ayisyèn nan. Lè n ap pale de yo konsa y ap santi yo fyè tou wi. Lè Klass rele yo pou yo vin fè yon koral menm si se kòb yo ba yo pou sa. Hein? Lè, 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 lè n ap fè bagay yo, m panse ke nou ekilibre bagay yo vre. Gen anpil lòt animatè konpa ankò. Mesye m panse ke Lewa, mesye envite moun sa yo tou non. Envite moun sa yo tou paske si nou envite yo, l ap fè moun sa yo byen tou paske yo menm k ap fè kè a, monchè kè a vrèman vrèman se li menm ki amonize mizik lan menn. Lè sa n ap ka tande l pi byen. Li bon pou zorèy, li agreyab. Jan w wè mizisyen an ap jwe a, akò yo ansanm nan, se menm jan avèk alto, soprano a, tenò a. Vwa sa yo tou lè yo mele ansanm, waw, li bon pou zorèy. Sa, m ta swete ke gen anpil bagay nou inyore nan HMI la mesye. Men nou pa ka wè tout bagay paske n ap fè anpil travay. N ap fè anpil travay. Nou p ap ka wè anpil bagay men si gen yon lòt moun k ap analize, k ap fè ti analiz sa tou, k ap gade nou de prè, ki wè gen ti sèl nou pa mete mesye, m panse ke nou te ka wè sa tou. E li t ap vrèman bon e si nou ta mete moun sa yo a lonè. Woy manman! Moun sa yo. Tande anba pou wè. Eske nou janm konn moun sa yo? K ap fè kè sa yo dèyè a. Yo just rele yo nan studio epi yo di yo m ap peye w pou mete tèl bagay. Men yo se atis tou. Majorite ladan yo, tout djaz nèt konnen yo. Men yo pa janm prezante yo. Yo pa oblije nan djaz la pou mèt djaz la prezante yo non. Men ou menm ki animatè ou kapab fè sa. Envite yo, chèche konnen yo. Moun sa yo se atis yo ye tou. E m ta swete Guy Wewe, animatè pa m, bon bagay, bon bagay. Carel Pèd, Kit Kat, e konpayi 20 Wilfrid, e Sè Gogogo. Gen lòt ankò wi, men mwen mesye se nou. Se nou m tande, se nou m swiv. E basis, basis ki nan e Dodo. Cho Dodo a. Mesye m konnen nèg sa yo jèn sa yo, bon Dodo menm m konnen w konn sa m ap di a byen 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 paske w se yon mizisyen, ou al lekòl mizik ou konn anpil bagay e w konn jwe mizik tou. Koral la, koral la Dodo. M panse ke w ap wè sa m ap di a, w ap konprann sa m ap di a menn. Gade kenpòt moun ki ta jwenn videyo sa, pataje l bay animatè sa yo. Dodo, mesye, evite moun sa yo tou. M kwè y ap bon pou nou. M ta, e gen anpil k ap ta renmen wè yo, moun sa yo ki konn fè kè pou yo vin pale de yo nan emisyon nou tou mesye. Pase m konnen nou ka fè bagay yo vre, nou ka fè bagay yo byen. Pase se nou menm ki nouvèl jenerasyon an nan domèn sa a. Travay sa bon si nou mete moun sa yo a lonè tou. M pa di pou nou mete yo a lonè nan djaz, men pou mizik sa k anndan yo a. Sa y ap rele nan studio pou al mete vwa pou yo a. E sa k fè m se mizik Dan Junior a m pase pou ap tande e sopwa e alto a, tenò a anba a. Se moun sa yo ki anba a. Se kòmsi se moun sa yo ki nan kwizin nan k ap kwit manje a, k ap bay manje a gou a, epi moun sa se li, e moun sa yo ki gen tabliye a sou yo a. Sa vle di yo pa wè moun sa yo. Epi se moun ki devan an, moun ki ekri mizik la, moun k ap chante la, k ap fè lead vokal la, se moun sa yo ki gen onè. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men moun sa yo tou k nan estidyo a, k ap fè bagay la dous la, k ap ba bagay la gou a, mesye pale de yo tou, li t ap vrèman bon. E zanmi m yo, se la m rete avè nou, paske nou konnen konsta yo, m toujou fè ti konsta mwen, e ti konsèy mwen, m toujou la pou m bay li, m panse ke sa p ap deranje. Mwen kontan e pou m te avè nou. M salye nou, moun Facebook mwen yo, pataje l. Pataje ti videyo sa, fè l rive sou Show Gogo a, fè l rive sou Gade Dodo, fè l rive sou Guy Wewe Radio a, fè l rive sou Chokarella. E bon, fè l rive nan Sak Cho. Depi m di chak Sak Cho, l ap rive, tout moun sa yo ap wè ti sa m vle di a. Epi menm si yo pa ta vle pale de li, dabitid, menm lè gen yon bagay yon lòt ti piti te ka fè nèg yo wè, yo gen dwa pa asepte l yo menm. M pa di nou nèg asepte l. M pa bezwen nèg ban m kredi sa, men pale de sa. Nou mèt pale de li, nou pa t menm bezwen di se te gen yon ti nèg k ap viv Chili ki rele Kasik Lenè ki te pale de pwen sa. Nou pa bezwen ban m kredi a, nou mèt rele moun sa yo, fè emisyon avè yo, mesye. L ap vrèman bon. M kwè piblik nou ap kontan. Mwen salye nou ankò, m rete la. E se de moun sa yo m ap pale nou an. Sa k ap di, cheri m kole. Wou, woy, manman. Gad sa ki rive. Nou wè kisa m ap pale, m fè n tande l. M ale, se la m te rete. Mes amours, m panse ke tout bagay prale byen. Mesye, m ap tounen ankò pou yon lòt ti refleksyon. E m ap tann nou. Abòne a chanèl la e pataje e ti videyo sa yo m panse ke y ap bon pou nou. Mèsi.